Mwen salye tout pèp ayisyen nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen mande pou Bondye kapab beni ti pèp sa. E jodi a nou konnen kòm nasyon ki pi imilye nan mond lan. E mwen kwè ke Bondye pral pase avèk pèp ayisyen, daprè revelasyon Bondye ap bay sou peyi sa. E mwen kwè sa. E pèp ayisyen deja, mwen m sou dyaspora, mwen se evanjelis John Mark. Nòmalman, mwen kapab di sa, Bondye deja bay pèp ayisyen lajan pou yo vini, pou yo vin pwisan. E sa k ap fèt, jan w wè peyi Repiblik Dominikèn ye a, Ayi gen kantite lajan nan men yo pou yo fè plis ke sa Sendomeng fè a. Paske majorite gwo konstriksyon, tout sa k ap fèt an Repiblik Dominikèn, se dyaspora yo k ap fè l. Dyaspora dominiken k ap fè yo. E dyaspora dominiken yo, avèk Ayisyen y ap travay Etazini, nan Bahamas, New York. Avèk Ayisyen y ap travay. Sa mwen kwè ke Bondye gen pou l pase ansanm avèk pèp ayisyen. E gade pandan kowonaviris ap fè it nan tout peyi, nan tout lemond. Bondye beni pèp ayisyen. E sa fè li di konsa, nan pousyè mwen retire endijan yo, nan fimye, nan pousyè m retire pòv yo, nan fimye m retire endijan yo. Wi, Bondye ka fè l. Mwen kwè Bondye ap fè l. E, nòmalman, antanke dyaspora, fò m di nou sa, mwen pè anpil pou mwen antre ann Ayiti. Alò, si Bondye pa voye m al fè yon misyon espesyal ann Ayiti, li ap yon ti kal difisil pou mwen antre paske m pa prale sou pwòp chè m konsa. Paske m vrèman pè. Lè w ap gade sa bandi ap fè anndan peyi Dayiti, ann pran egzanp mesye 400 mawozo yo, pa egzanp, mesye sa yo, li se yon ougan. Chèf gang nan se yon ougan. Yo sèvi Satan. Ebyen, si yo sèvi Satan, si Satan se yon bon bagay li ye, pèp ayisyen, si Satan se yon bon bagay li ye, fòk Satan ta di konsa, non, pa fè sa. Paske Lesentespri de Dye ki anndan m nan, li gen malpwòpte, li p ap kite m fè. E sa ki kenbe peyi Dayiti, se lapriyè. E sa k fè m pa vle nèg ap vin pale m de radòt espri sesi se lòt bò. Non. Se espri yo ki met Ayiti nan povrete sa. E se moun k ap priye yo menm ki pral fè, ki rale benediksyon sou peyi Dayiti, ki fè peyi Dayiti an vi toujou. Men sa siyen pou n te fini deja. E mwen kwè Bondye nan syèl la ap fè l. Wi. Mwen gentan gen tout bagay ekri, kòman m pral viv nan peyi. E m ap di nou sa, 50 dyaspora ayisyen kont pou rive ann Ayiti pou yo fè yon pil bagay ann Ayiti. M mande pou prezidan bay dyaspora yo aksè sèlman, pa chèche kont nan konstriksyon tou sa. 50 dyaspora kont pou fè Ayiti yon bèl mèvèy menm jan dominiken, Dominikani ye. E m vle di sa tout gang ann Ayiti yo, si nou pa chanje konpòteman, nou pa chanje, nou pa kòmsi poze san nou, rantre nan nou menm Bondye gen pou l atake nou. Paske nou ap frape peyi Bondye a. E tout moun, de 2021 sa, pou rive 2030, depi se moun ki atake peyi Dayiti, ou atake peyi Bondye a. Ou atake pèp Bondye a. E Bondye gen yon men sou peyi Dayiti. E m vle tout moun konn sa. Men Bondye sou peyi a. E benediksyon Bondye sou lavi nou. Se te sèvitè w Evanjelis John Marc. M espere ke Bondye kapab beni w. Pase yon bòn ane avèk anpil anpil kè kontan e lajwa. Bondye beni w. Bye.